Mesye m la, m sot travay, mesye, depi maten m grangou. Kounye a m ap fè m wè si m a rantre lakay la, papa. Sa se wè jaden yo la, yo byen fleri, yo byen vèt. Kot gen ti lapli, ti solèy ap byen frape la, monchè, sa yo byen solo. Monchè, mwen wè si m a rantre lakay la, tande. Mwen wè si m ale, papa. Paske madanm nan pa lakay la, ka sou Facebook, li ka sou WhatsApp, se pa menm anyen menm. Mwen wè se mwen ka fè, tande. Medam la, gade sa madanm nan fè lakay la. Fòk ta gade sa madanm nan fè. Fòk ta gade sa madanm nan fè, papa. Fòk ta pa gade mwen. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye, pitan? Kòman w ye, cheri? Mwen byen, ou menm? Mwen, men ou konnen granmoun nan la, m sot travay la, monchè. M tèlman grangou la. Kòman w pase jounen an? Enben, cheri, ou konn jan bagay yo ye deja. Timidman, ou konnen, yo pa vle kite jaden an la an repo pou mwen, non. Kiyès ki pa vle kite jaden an konsa? Se ou kot ti nonm yo rele vwazen an la, wi. Li pran, se lage bèt li nan jaden an, manje tout bagay yo nan jaden an. M pa ka benefisye anyen, non. Wi, m kenbe de bèt la, wi. Monchè, m sot mennen yo nan pòs la. Monchè, a. Bagay chaje nèt wi cheri. Kisa granmoun? Ou konn m sot kenbe 2 bèf la m mennen yo la nan pòs la, monchè yo mande m 1000 goud la, fò m ta fè nenpòt 400 dola ansanm avè moun yo. E kounya kisa yo di w wap al avè yo? Non bon m al avè yo wi, fò m sot m bay pran ti nèg la la m al avè l e mennen m kondi bèf yo la. Tèt chaje, e kounya? Ah cheri an palan de sa m tèlman grangou la. Epi granmoun, pa gen anyen ki fèt non. Kòman pa gen anyen ki fèt la, depi maten w la w chita sou Facebook sou WhatsApp w pa menm fè anyen menm. Ou pa kite anyen non granmoun. Kòman m pa kite anyen ou pa gen anyen nan pòch ou menm? Ou pa gen nan pòch ou menm ou ta fè? M pa gen, m pa gen. Men se tonnè kraze mesye. Granmoun non, m pa gen ok. Sa se pi gwo mal ou fè m la wi. M pa gen ou pa kite anyen. M pa t ka fè kite pou ou mezanmi ak kisa m ta pral fè l. Tèt chaje mesye, tèt chaje. Depi maten m la m grangou m pa menm jwenn anyen pou m manje. Ah cheri bon ou pa t kite. Mwen tonnè kraze epi wap di m kanpe ankò. Mwen granmoun granmoun nan wè la. Wap vin di m kanpe ankò. Ah cheri, pa fè m sa, pa fè m sa. Ou chita pa menm fè anyen menm. Kounye a wap di wap. Men cheri ou pa kite anyen non. Tou lage m, tou lage m. Fè sistèm nan fè wè mwen. M di w ke pa kenbe m, pa kenbe m. Pa kenbe m. Kite m al reprann m tande. Kite m al reprann m. Tèt chaje, gade w granmoun. Bon ou pa kite anyen la. E pa gade w granmoun, ou chita pa menm fè anyen. Ou sou Facebook, ou pa fè m nève non. Bagay malè. Wi bagay malè menm. Bon si an palan de sa kote Ketty? Li te chita la avèm wi. Ketty wi. Li dèyè a granmoun. Anben si Ketty si m te ka rele li ta tande li lwen. Ketty m pale w. M pale w piti. Ah e bal vini vre. Bonswa wi pa. Bonswa pitan wè. Kòm ou konnen m depi maten la m soti m pa jwenn anyen. Madanm nan chita li sou Facebook sou WhatsApp li pa menm fè anyen pou manje menm non. Monchè m ta voye w deyò ak mwen la kote kote vwazin nan ou ta Banm gade sa mwen fè Meti kòb sa achte 15 goud sik pou mwen ake 10 goud pen ou tande ale wi pòte w byen wi m ta bliye tande achte switi pito tande achte switi wi. Men yon granmoun sa kisa switi a pral fè la? Kòman kòman sik mwen achte Men yon granmoun sa kòman sa visye konsa switi a fè plis ke sik la piti switi a fè plis ke sik la kòman ou pou pase m lòd ou pa sa w t ap fè lakay la. Ou konn bat m. Mezanmi gade yon granmoun visye. Pa jwe avè m tande madanm, pa jwe avè m. Ou twò visye granmoun. Pa jwe avè m madanm. Ou pa ka achte sik pito. Kòman twò visye a? Men sik se pa fè plis. Sik se pa fè plis ke sik la. Antouka pa pale ak m piti. Gade yon granmoun pou mwen. Yon switi 5 dola fè. Yon switi 5 dola fè. Yon switi 5 dola fè. Yon switi 5 dola. Yon ti pitit mal. Wa ale. Papa m di vrèman achte yon bagay pou li wi. Bon timoun yo aske ap banm sa, aske ap banm sa. Ou pa pran kòb la nan men. Das kola ap vin di m kòb la nan men. Mwen di pa konsa pou ou. Bon ti das kola fè maka. Se pou tèt sa l poko vin toujou. Apa l poko vin toujou. Men ou gen moun sa kòman ye konsa. Se pou voye Ketty sa li pa mande pou li tounen non. Apèn ou voye pitit. Bon kilè m bon dat sa fè inèdtan la wi. Bon m grangou. Bon apèn ou voye pitit la. Sa mande madanm. Kòman talè m voye la. Gade yon granmoun sanble w oh. Sanble m kisa? Ah bon. Men la gen piti. Sa gen piti. On ti madanm ki pran kòb la nan men m wi. Kòman li fè pran kòb la nan men w lan? Li pran kòb la nan men m, m bay li. Mezanmi woo. Sèl ti 25 goud la m genyen mezanmi. Kounye a sa m pral fè? Sa m pral fè la menm? Mesye woo. Kote l ye la? Men lòt bò e kanpe wi. Lòt bò mesye adje. Ya bay moutre li granmoun kanpe, moutre moun nan. Men kòm pa jwenn kòb ankò. Depi m konnen m nan kanton an la, mwen poko janm banm pwoblèm la. Bon mwen m pa janm pran nan presyon. Mwen menm pèsonn yo di sa. Anben ale. Anben pran men granmoun. M pa fè yo wè m tande, m ap fè moun wè m. Mesye, sa, kote moun nan ye la? Kote moun nan ye? Men li wi, papa. Kote? Pa fè kapaj, m pa wè moun nan montre m la. Men li, papa. M pa wè pitit. Mwen menm kòmanse granmoun, m pa tèlman wè klè. Ki kote, kote moun nan ye? Men li. Eskize wi, sitwayen an. Ti fi la m sot voye talè a la, m tande gon moun ki pran kòb la nan men l. Mwen m pa konn kiyès, li di m men ou menm, men m pa kwè se ou menm non. E pa vre monchè, m pa kwè se ou. Pou dat ou nan kanton moun pa janm ba w pwoblèm se ou. E pa vre, m pa kwè se ou k ka fè l. M pa kwè se ou k ka fè l. E pa non sa ou konnen, m se yon ti bagay soude pou mwen met nan bouch la, pou n ap jis kenbe l nan men m konsa. M pa pou dat nan kanton, m pa konn ap fè yon bagay konsa pitit. M pa konn ap fè yon bagay konsa non. Ou konnen m pa janm, ou konnen m ba w lontan, m te pote yon ti kòb pou ou. Kounye a, m oblije ba w ti kòb la jodi a, tande. M te dwe w ti kòb la lontan. M te dwe w ti kòb la piti. Tande. Pa gen pwoblèm, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm. Epi kouri, wi. E pa fè sa, pa fè sa. E m di kouri, wi. Mache, mache non pitan wè. Paske m gentan wè ke ou pa renmen pa bon vre. Ou pa renmen pa bon vre. Bon pitan wè, ki kote w tay mennen m la? Ki kote w tay mennen m la piti? Moun nan ki pran kòb la m tay mennen w bay. Bon sa nèg sa pa manje anyen ki frèt se sa ki bay mennen m. Ou pa renmen papa w vre non. Ou pa renmen papa w. Paske si w te renmen papa w, m pa kwè se tan sa w ta mennen pou di se li k pran kòb la nan men w. Epi mwen pran t ale. Ou pa renmen papa w vre non pitit. Ou pa renmen papa w vre. Bon jan w t ap fè cho la, m konn se yon bagay ou ta pral fè. Si mwen menm, non kote nonm sa kanpe kou li sa nan men, mwen te pale avè l, ebyen ou, enben mwen m ta tèlman bandi.